Kiyès? Kiyès? Ou pran gason nan ba yo, ap kouri al ouvè a. A mesye, a mesye, mesye. Oh, Dòk la? Oh, a gen la, gen la, gen la, gen la, gen la, bwodè pa m. Kòman bagay yo ye? Sa fè lontan n pa wè non. Oh, e pa w gon timoun avè w? Monchè, yon timoun yo kite nan men m la pou m jere la. Oh, non, depi w bezwen piki la, pran piki. La, m ap fè w pran piki la. Depi w fè dezòd avan m ale, m ap ba w piki. Monchè, manman nou pati, men nou t ap jere mesye nan dat la, men. Mwen menm tou papa, mwen menm tou. Ou pa gen moun ap pale? Depi maten w salad sou ou, lè w pa al benyen. So ki pitit sa m wè la? La fò fè ni sik ni tansyon. Ou pran anpil baton pou dòk la. Non monchè pa fè sa. Pa fè sa monchè. M pa di w al benyen. Fò pa gen dlo. Mwen pa gen dlo. Ay monchè, sa vle di nan sa m bwè la nou ye chak jou la? Chak jou dòk la. Chak jou wi. M pa wè sa m fè avèk ti manman. Chak jou. Ou rele baz. Ou rele monchè, apre sa bon, sa ka regle menm papa. Rele manman m, manman m ap di elaji li, elaji li, men m pa kapab. Elaji sa pou l fonksyone konsa. Bon, ou konnen timoun nan vre avèk letan, ou konprann. L ap konprann kèk bagay. Non monchè, fò pa bat li twòp non papa. Kòman lopital la ye? Kòman ka w ye la? Tout bagay nòmal? Ah baz anpil strès, anpil strès, anpil strès, anpil strès. Dat w ap kase zanmann e pandan moman w ap pale w ap vin nwi m? Gade yon piti mesye. M pa di w al benyen? Gade wè baz. Si se konsa vre baz, w ap granmoun avan lè w papa. Alon tete. Dòk la m pa konprann misye menm, m pa konprann misye menm. Yo, m pa ka pale non. Bon se fè m pase la men, m destrese baz. Ebyen konsa m vin destrese m la. Jan nou okipe misye. Kounya genlè pito m al lakay mwen, n ap touye m bò isi a. Non poukisa papa? M konnen w nan mizik w ap byen frape la, ou konprann. Sa t gen menm, sa t gen de nouvo la? Monchè, m gen nenpòt 3 pwojè k prè deja. M gen pou m ajoute videyo la menm. E bagay sa n ap mete la men ou konnen kowona nan moman. Yeah. Yon ti jan bagay mwen. Men fò, fò. Kòman bagay yo ye menm? E tankou kisa? Kowona, tout bagay sa. Ou konnen enpòtan. Ou konprann? Sa m fè la dòk la? L ap toufe! L ap toufe! Sa m fè la? Siyad mwen an! Siyad mwen an! Siyad mwen an! Kanpe, kanpe, kanpe la! Ou manke toufe lè w ap pale. Siyad mwen an! Kanpe la! Bon, sa w fè la pou jere misye la, pou fè. Mèt relax, misye anfòm. Yo, bebe, anfòm? Non, sa w fè a. Non, talè, monchè, talè. Èske w anfòm, anfòm? Ou anfòm? Li te bagay nan gòj mwen. Ya, li te kole nan gòj ya. Misye manke ba mwen pwoblèm la. Mete atè, men! Siyad mwen an! Misye a dezòd, papa. Pa nan dezòd misye manke mouri la, sa w fè la dòt la mwen fè l jete. Ou konnen gen de jès ke w kapab fè ki pou piti a dezòd papa. Pandan a chita. Vin pale avè m donk, sa w fè menm? Talè, poukisa l ap kriye la? Ou mele monchè. Ou mele wi. Donk la sa w fè menm? Ah monchè, ou mele monchè. Ou wè timoun konsa w ap jere? Kot manman l? Non dòk la yon timoun konsa sa w fè a. Jenn gason w ye talè non pa gen pwoblèm jenn gason w ye w ap jere yon piti konsa ou mele papa monchè gen de manèv ki ekstrèmeman enpòtan pou ke. Ou pa wè w manke mouri la a? Ou t ap kite. Monchè piti a dezòd papa. Ou konnen bon sa yo se de choz ki rive chak jou atravè lemond ok. Ke ou kapab fè de jès ou pa oblije yon medsen non ok. Sa a se bagay ou ka aprann. Non fòk mwen timoun dezòd konsa gen bagay fò m konnen. Yeah se konsi dezòd konsa ap jere vre baz. Li pa oblije konnen vre. Serye. M ap pale! Èske l konsa lannwit tou? E ale, ale. Tout lasent jounen wi frè m. Ni lannwit tou, jan m wè l ye la. Monchè li bon pou yon timoun aktif men e pa nan nivo misye ye la non. Ya monchè e sa kapab rive nenpòt moun. Whatever moun li ye a. Sa kapab rive pandan ke w ap manje yon bagay egzakteman gen moun ki mouri konsa. Ok atravè lemond si n al fè dè rechèch n ap wè se dè milye de moun ki mouri chak ane. Ok e yon moun pa oblije medsen pou fè yon jès konsa. Ok kisa l ye? Se jis ke lè ke moun nan ka gon bagay kèlkonk la, li vale, epi bagay lan li menm rete kole nan gòj moun nan, anpeche moun nan respire. Èske ou konprann? Monchè, m pa t vin la m fè leson non, papa. Non, on ti bout dezòd. Epi ti dezòd ou a. Se te ka kouri la pou jwèt, papa. Se ka kouri la pou jwèt, monchè. Kounye a, manèv sa yo, baz, ki sa l ye? Lè ke moun nan ap vale bagay lan rete kole nan gòj li, ebyen, ou kapab ale dèyè do moun nan, ou konnen gen yon zo la, ke yo rele omopla nan tèm medikal lan, ok? Ou ale antre de zo sa yo, ou kapab, non, ou gen ak rezon, monchè, ak rezon. M di w ak rezon. Mwen menm, sensèman, baz, mwen, ou konn sa k bèl lan? Se strese m strese lopital lan. Epi m di, bon, ban m fon pase la, n a ba yon ti blag. Epi gad nan kisa m vin la, baz. Jès medikal pi rèd. Si w pa vin la, m chofe, dòk la. Ah, epi ti a dezòd, wi, papa. Ti a dezòd. Wi, sa w fè? Ya, ok, antre de omopla yo, ou kapab bay moun nan de choz ke yo rele de klap, ok? Pa egzanp, ou frape li avèk pom men an, ou frape li 3 fwa, 5 fwa, padon. Ou frape 1, 2, 3, 4, 5 fwa. Ok, sa kapab rive avan menm ou rive sou senkyèm fwa, moun nan li menm sa k te nan gòj li an, li sòti, li rann li, ok? Men ou mete moun nan, ok, ou fon ti panche l vè lavan, epi ou frape l. Ou konprann? Menm jan m sot fè la, ou wè, ou fon ti mete l yon ti panche l vè lavan, epi ou frape li. Depi sou twazyèm fwa, ou wè la, bon, ok. Tout bagay ok, piti anba. Ou konprann? Men, monchè, men gen sa ka rive. Wi, sa kapab rive tou, ou frape l pandan 5 fwa. Anyen pa sòti, moun nan still ap toufe. Egzakteman. Gade, gade. Se a dezòd wi baz. Non, non monchè, pa benyen tout sa baz. Non, pa benyen tout sa, pa benyen tout sa baz. Ou konnen, jan de bagay sa yo bagay ki rive chak jou. Antre! Epi l pa tande lè w pale avè l non. Bon. Ou prese dyab la al manje, al manje m anndan, ou prese dyab la al manje m. Dòk la, se dezòd la. Sa klè. Non, sa klè. Tout moun ka wè l baz. Donk, w ap fè yon dezyèm mouvman, dòk la. Ya, sa se yon manèv ke yo rele Heimlich. Ok, gen moun ki di Heimlich, gen moun ki di Heimlich. Sa pran bèl atè a, ou pran l ankò a. Piti a bay kè sote baz. Alen, piti a bay kè sote. Fon dezyèm bagay la, dòk la. Ya, gen yon manèv ke yo rele manèv de Heimlich. Ya, misye dezòd vre monchè, ou son nèg ki bezwen konn anpil bagay wi. Pase jan m wè piti sa ye la papa. Monchè, linèt la ap kriye atè a wi. Monchè, bèt la pa vin la pou anyen medikal non. Strese m strese lopital la. Pase devan! Ou pa wè sa k te rive w dèyè talè la? Ay! Ouh, ou gen nanm ou patnè m. Oh! Chak jou e konsa. Ah, ou gen nanm ou, ou gen nanm ou baz, ou gen nanm ou. Monchè, ban m esplike w. Manèv sa yo rele manèv de Heimlich. Li menm. Mete w la. Ou mèt pale, dòk la. Ou pa oblije medsen pou konnen l. Ou ka nenpòt moun ou konn manèv sa. Sa l pèmèt, si moun nan ap toufe, ou sonje sa n te fè talè a, piti an la baz piti la. Pwoblèm vre papa. Sonje lè m te frape l nan do an, oke, m te ba l sa m te pale w de, lè m te pale w de klap lan, frape l antre de omopla, oke. Ou te frape l lan, si ke ou frape l 5 fwa, li pa sòti, lè sa ou ka pase avèk manèv de Heimlich lan. Ou pase men w pa dèyè, oke. Tankou men w pral chita anba la. Oke, pa egzanp, ou konnen ou gen stènòm nan, anba stènòm nan la. Oke, ou ba li la, apre sa, ou menm ki dèyè l, epi ou rale l yon premye fwa. Kòmsi ou pase men w epi ou rale l. Oke? Ou rale l. E lè sa a, gen yon presyon ki pral fèt. Oke? Epi lè sa a, sa kapab pèmèt ke timoun nan li menm, oke, sa ki anndan bouch li an, monchè. Baz! Ou gen nanm ou patnè m. Yo! Ou gen nanm ou ale! Ale! Anyen nan sa w ye la baz. Èske w wè dòk la pran ankò? Ankò? Ou pa vre. Ale! Ale! Poze. Yeah. Ankò! Ankò ale! Yeah! Ankò ale! Yeah! Dòk la, m pa ka leve se fwa sa dòk la. Oh, yo, ale non! Ale non! Ale non! Ale, m di w non, ale! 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 Ale, m di w non, ale! Ale! Ah, monchè, ale! Sa w fè la? Non, monchè. Alain. Alain. Se malelve tou dòk la. Ya, men ou pa oblije ba piti an kou mouchè. Ah, mouchè. Wè, wè, baz mwen. Wè, baz mwen la, m pa kontan. Ou pa gen dwa bat timoun nan, Alain. Eskize m, dòk. Twa fwa. Ah, Alain, non, monchè, sa pa bezwen rive la. Si ou pa t la pou te montre m sa la, m se pa mouri nan men m, sa m ta pral di manman m. M dakò, men erezman m la, Alain, m la, Alain. Ah, dòk la, monchè. Ah, monchè, baz. Piti a dezòd vre, baz. Piti a dezòd. Monchè, wè, Alain, Alain, m ap fè w kado yon bagay gratis, baz. Wè patnè m ou ye, wè nan sitiyasyon w ye la, m p ap ba w manti kè m fè m mal pou ou. Yo, ou konn sa n ap fè, Alain? M ap mennen w gon fòmasyon tande, baz. Se piti sa m wè la, patnè m, ou gen nanm ou Alain, ou gen nanm ou, ou gen nanm ou. Kilè n ap fè fòmasyon? Kilè w ap fè fòmasyon an, dòk? M ap mennen w pou fòmasyon, patnè m ou ye. Wè nan sa w ye la, sensèman, piti a dezòd vre Alain. Wè la, tout, li klè, piti a dezòd baz. Bebe Defo, vin chita la baz. Vin chita devan nou an Bebe Defo. Kilè fòmasyon an, dòk? E, pou jan ba, bon, wè, m gon patnè m ki gon klinik, e sa l fè tout jounen. Bay moun fòmasyon sou sekouris. Demen w ap la? Demen, demen, demen m gen travay. M ap pase deyò. Pou ki sa n pa tou al kounya? Sa n ap fè la? Nou ka al kounya? Ann fè. Pa gen pwoblèm non. Li pase bon, li pa si ta ke sa. Nou prale. Ok, misye ap ede nou. E, Bebe Defo, vin chita devan nou an baz. Ale pa bat ou monchè. Kote ale pral bat ou a? Vini monchè. Pita e devan pou toujou ye. On timoun konsa baz. Pou timoun gade sou zye. M ap pale! Badè! Bebe Defo sot manke mouri 3 fwa. Mèsi! Anba li vale nan. Mèsi, m t ap toufe, m t ap toufe. Si e pa dòk la, Bebe Defo mouri. Vini non frè m. M pral pran fòmasyon. Rele Badè baz. M pral pran fòmasyon. Wè, jan m wè bagay sa e tout moun ki nan kay la nèt. Nan monchè, pale ba se, depi mason sòti a wa jwe. Mèsi. Bebe Defo, nèg la nan telefòn, ou tande? Yeah, man. Ale pa, ale pa, ale pa fout, ale pa fout kouzen w. Badè di m li ka vwazen an la, wi, man. Nan, rele, rele Badè epi. Ale, ale pa kouzen w, ale pa kouzen w. M konnen, m konnen. Ale, se pa vrè kouzen m ye. Non, e, nèg sa pa kite l nan kay la, nou pral avè l, wi. Ou pa kite l nan kay la? Men ou pral avè l, se yon nèg ki toujou nan baz yo, wi. Ou wè se yon timoun. Non, mwen, timoun sa twò danje, ale. Non, misye twò danje. Oh. Non, monchè, misye twò danje. Enben, ok, ok. Ala, ala, ale, ala, ale, ale, kenbe men l, kenbe men l, kenbe men l. Oh! Ale, e nan sa w ye la? W ap granmoun avan lè w, baz. Hey, bon.